Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Jodi a nou vin avèk dezyèm pati 16 reyalite de wa David yo. Setyèm reyalite a, David se te yon mizisyen. Plizyè ane avan, Samyèl te wè Sayil, e Lespri Bondye te vin sou Sayil, daprè 1 Samyèl 10, vèsè 1 a 6. Lè David te vin chwazi pa Senyè a, Lespri Bondye kite Sayil e yon move lespri te vin kòmanse ap toumante Sayil. Nou wè sa a nan 1 Samyèl 16, vèsè 14. Sèvitè Sayil yo te kwè yon mizisyen t ap ede Sayil kalme chak fwa move lespri a te vin toumante l. Epi li rive ke David se te yon mizisyen de talan. Se konsa Sayil fè mennen David, li fè l tounen yonn nan moun k ap pote zam li yo, nan 1 Samyèl chapit 16 vèsè 23 ki di, Depi lè sa a, chak fwa move lespri Bondye te voye a desann sou Sayil, David pran gita epi li tonbe jwe. Lè konsa, move lespri a kite l, epi Sayil te soulaje li, li te santi l byen ankò. Apati pwen sa a, travay David te divize ant gade mouton papa l yo e jwe mizik pou wa Sayil. Uityèm reyalite a, David se te yon tiyè jeyan. Petèt pi gwo reklamasyon David pou ta site non l se te konfwontasyon li ak jeyan filisten an, Golyat. Lame Izrayèl yo ak Filisti yo te aliye sou ti mòn opoze yo. Golyat te pase Izrayelit yo nan betiz e li te ba yo defi pou deside batay la ak yon lit, li menm kont yonn nan yo. Nou ka li sa nan 1 Samyèl chapit 17 vèsè 8 a 11. Pa gen moun ki te vle pran l sou òf sa. Men David te vin nan kan Izrayelit la pou l te jwe mizik pou Sayil. E David te tande rizib Golyat, e David te tou tande Izrayelit yo t ap pale sou sa Sayil t ap bay moun ki ta bat Golyat la. N ap jwenn sa nan 1 Samyèl chapit 17, vèsè 23 a 27. Golyat pa t jis pase Izrayelit yo nan betiz, li t ap defye Bondye li menm sou pwòp tèritwa Bondye a. Chak jou, pèp Izrayèl la te refize defi Golyat la. Yo te rekonèt ke Bondye pa yo a pa t janm ka parèy ak bondye moun Filisti yo. E David pa t ap kite sa kontinye ankò. Apre David te konvenk Sayil pou l kite l defye Golyat, David te chwazi senk wòch pou l soti al kontre Golyat. Golyat te pase David nan betiz e ba li madichon. Lè sa a, David te reponn li, W ap mache sou mwen avèk epe, gwo frenn ak ti frenn, men mwen menm m ap mache sou ou nan non Senyè a ki gen tout pouvwa a. Nou ka kontinye li sa nan 1 Samyèl chapit 17, vèsè 45 a 46. E nou konnen se konsa David tiye Golyat avèk yon sèl wòch jete nan fistib a li. David koupe tèt Golyat epi li pran zam li yo kòm twofe. Istwa sa a se yon istwa lafwa. Lafwa David vin yonn nan karakteristik defini l yo, epi ki te ede l simonte yon pakèt lòt ènmi apre Golyat. Nevyèm reyalite a, David se te yon gwo vanyan sòlda. Defèt Golyat te make kòmansman lavi David antanke yon vayan sòlda. Tout kote Sayil te voye David, Bondye te toujou avè l, e li te toujou reyisi. Plis David te gen plis siksè, se plis responsabilite Sayil te ba l, daprè 1 Samyèl 18 vèsè 5. Men lè sa a, moun yo te kòmanse wè David kòm pi gran oubyen pi fò pase Sayil apre Izrayelit yo te bat moun Filisti yo. Fanm yo te danse e yo t ap chante, Sayil desann 1000, David desann 10,000. Nou wè sa nan 1 Samyèl chapit 18, vèsè 7. Pandan ke non David t ap grandi antanke yon vayan sòlda, Sayil te vin pè David plis e plis. Laperèz te vin fè Sayil chase pi gwo avantaj li te genyen ki se te David. Sayil te eseye tiye David nan plizyè okazyon e li te vin tounen yon ènmi konstan li. Apre Sayil te vin mouri nan batay ak moun Filisti yo, David te fè lagè kont Abnè, kòmandman Sayil la, ak dènye pitit gason Sayil la, Ichbochè, Abnè te fè wa pèp Izrayèl la. Dizyèm reyalite a, David se te pi gwo wa pèp Izrayèl la. Malgre David te wen pou dirije pèp Bondye a, David te gen yon chemen difisil pou vin wa. Men apre Sayil te fin mouri nan konba, moun ki te fidèl avè l yo pa t ap jis remèt wayòm nan bay David konsa. Sonje Sayil te wen tou, e David t ap viv ak moun Filisti yo e li t ap goumen pou moun pèp Izrayelit yo. Sa k vin rive, lè Sayil mouri, branch fanmi Jida te chwazi David kòm wa yo dapre 2 Samyèl 2, chapit 4. Men Abnè, pitit gason Nè a, kòmandman lame Sayil la, fè Ichbochè, pitit gason Sayil la, wa sou tout pèp Izrayèl la. Se konsa te vin genyen de wa ak de wayòm. Ichbochè te vin dezyèm wa peyi Izrayèl la e David te gouvène peyi Jida. Men pou moun ki konnen istwa, pitit Sayil la pa t wa pou anpil tan paske li te vin mouri. Ansyen Izrayelit yo te rankontre avèk David e chwazi l kòm wa sou tout pèp Izrayèl la. David te gen 30 an, nou ka li sa nan 2 Samyèl chapit 5 vèsè 3 a 4. Antanke wa Izrayèl, David te genyen anpil batay e li te fè pèp Izrayèl la tounen yon nasyon fòmidab. Li te elaji teritwa li yo ak fòs militè yo pandan ke li t ap mennen pèp la bay Bondye. E dènye reyalite ke n ap wè avè w jodi a se onzyèm reyalite a, ki se David te fè adiltè ak Batcheba. Lè lame David la te soti al nan lagè san li menm, pandan David t ap mache sou do kay li, li wè yon bèl dam k ap benyen. David voye yon moun pran enfòmasyon pou konnen ki moun li ye. E David vin aprann ke dam nan marye ak Ouri, yonn nan pi gwo, yonn nan pi bon sòlda l yo. Nou ap wè sa nan 2 Samyèl chapit 23 vèsè 39. Sa se te plizyè ane avan Jezi te di, Lè w gade yon fi avèk anvi, ou t ap fè adiltè nan kè w, dapre Matye 5 vèsè 27 e 28. Men nan pwen sa a, li te trè klè pou David ke sa a pa t yon relasyon li te kapab pouswiv. Nou wè nan liv Lalwa Moyiz yo, liv the Torah, nou wè sa yo di de adiltè. David te konnen tout sa yo, men li te voye chache Batcheba de tout fason. Li kouche avè l e li ansent li, dapre 2 Samyèl chapit 11 vèsè 4 e 5. Lè David te aprann Batcheba te vin ansent, li te fè yon plan pou kache peche l, piske Ouri, mari Batcheba nan lagè, David te fè l tounen lakay li. Si Ouri kouche avèk madanm li, pèsonn pa ka di se li ki fè l ansent. Men sa pa t mache jan David te planifye l la. Pou David kache peche l, li arive fè yon lòt peche. E se sa ki pral mennen nou nan douzyèm reyalite de David. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv avèk nou. Nou ka kite comments an kòmantè, pataje or subscribe e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir à la prochaine.